Pandan mwen tonbe sou pòs sa, m vle bay kòmantè pa m sou li. Daprè zanmi sa li fè konnen ke se sou Biden Ayiti vin pi mal. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk sa l di a non. Men mwen ta renmen poze l yon senp kesyon. Èske se Joe Biden ki prezidan Ayiti? Èske se Joe Biden ki pa envesti nan agrikilti nan peyi Dayiti pou peyi a devlope? Èske se Joe Biden k ap ame gang avèk zam pou kidnape frè avèk sè nou yo Ayiti? Èske se Joe Biden k ap mache nan peyi Dayiti avèk zam nan men ap fè ti malere malerèz mechanste? M ta renmen konnen sa. Paske m pa wè sa gen okenn sans pou zanmi an di se sou Joe Biden Ayiti vin pi mal. Joe Biden pa gen anyen pou wè a 100% avèk sa k ap pase Ayiti yo. Byen ke nenpòt bagay k ap pase Ayiti, Ayisyen toujou di se blan, se blan. Blan pa responsab a 100%. Kan Ayisyen deside pou Ayiti devlope, pou Ayiti vin yon peyi tankou tout peyi, Ayiti ap devlope. Paske pwoblèm Ayiti a, se nan men Ayisyen ke l ye. Konprann? Paske gang ki Ayiti yo, m pa wè etranje nan yo. Menm si w tande 20 blan ap planifye pou al fè yon zak Ayiti, gen yon grenn Ayisyen ladan kanmenm. Paske blan p ap fè Ayiti, Ayisyen mechanste san lòt Ayisyen. Ou konprann? Nenpòt bagay blan ap fè Ayisyen, gen Ayisyen ladan pami blan yo. Paske pòs sa m pa wè l gen okenn sans ditou. M pa kont sa moun nan di a non, paske chak moun panse sa yo vle. Ou konprann? M pa kont li. Men, m wè se yon pòs moun fou. Se sou Biden Ayiti vin pi mal. Biden pa gen anyen pou wè a 100% nan pwoblèm Ayiti. Byen ke tout sa k ap pase Ayiti, yo fè konnen ke se Ameriken, se blan. Se Ayisyen. Kan Ayisyen deside pou chanje Ayiti, Ayiti ap chanje. Paske pwoblèm nan, se pa Ayiti, se nou menm Ayisyen ki pwoblèm nan. Se nou menm Ayisyen ki pa gen inyon nan mitan nou, nou pa gen dezi pou nou chanje lakay nou. Kan nou vle chanje lakay nou, Ayiti ap chanje kòrèkteman. Pòs sa se yon pòs moun fou, se yon pòs ki pa gen okenn sans. Jiskaprezan, m pa kont sa zanmi an di a, men daprè mwen menm sa pa gen plas li la.